Hello guys, byenveni sou chanèl Joka Tech lan. Nan videyo jodi a nou pral moutre w yon sipèb aplikasyon k ap pèmèt ou mete yon videyo kòm aryè plan sou klavye telefòn ou. E si n ta pran egzanp la, mwen ta moute sou WhatsApp. E si n ap byen gade la, n ap wè mwen gen yon videyo k ap jwe kòm aryè plan sou klavye telefòn mwen. Ok, men ni la. E si w ta renmen gen aplikasyon sa, mwen pral moutre w kòman pou telechaje li e aktive li sou telefòn ou. E avan nou kòmanse videyo sa, n ap di w pa bliye abòne a chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo n gen pou n lage yo. Ok, e pou fè sa, w ap bezwen ale sou Play Store. Nou prale sou Play Store. Ok. Lè w rive sou Play Store, nan ba de rechèch lan, w ap ekri klavye anime wave. Alò, li gentan parèt anlè a la, n ap jis klike sou li. Ok, apre sa n ap chwazi premye aplikasyon sa. Ok, kounya lè w fin klike sou aplikasyon an, w ap enstale li sou telefòn ou. Alò mwen menm mwen te gentan enstale li deja, m ap jis klike sou ouvri. N ap fon ti tann li. Ok. Kounya la, lè li, lè w rive nan pati sa, w ap klike kote w wè k make aktive Wave Keyboard. Ok. Epi w ap fè ok. Kounya la, ou pral aktive li la, klavye Wave. N ap fè ok. N ap fè yon ti kite l mache. Epi n ap klike kote k make bascule vers Wave Keyboard lan. Epi n ap reaktive li la ankò, Wave Keyboard. Ok, kounya lè w rive la, w ap klike anlè a la kote k make Greet New. Ok, kounya lè w rive nan pati sa la, ou wè li ba w 2 opsyon. Li ba w opsyon sa kote ke ou ka chwazi yon foto sinon yon imaj pou mete kòm aryè plan e lòt pati an ou ka chwazi yon videyo pou mete kòm aryè plan. Alò nou menm se yon videyo nou pral mete kòm aryè plan, n ap klike la kote k make Choose video an. Ok, kounya la m pral chwazi yon videyo pou m mete kòm aryè plan. M ap chwazi videyo sa. Ok, epi n ap klike sou next. N ap fè next ankò. Epi n ap fè save. Epi n ap klike sou yes. Ou wè la, si n ap byen gade la, n ap wè videyo a gentan ap jwe kòm aryè plan an. Ok, n ap fè yon ti tann li. Ok. E kounya la, w ap reklike sou klavye a ankò pou li kapab aktive. Ou wè li imedyatman m fin klike, w ap wè li gen yon ti V ki parèt, li tcheke, sètadi ke li aktive. Alò, e si ou vle siprime e videyo w te mete kòm aryè plan an, w ap klike la nan ti kòbèy sa la. E si ou vle kreye yon lòt, e si ou vle mete yon lòt videyo kòm aryè plan, w ap klike la kote t make Greet New an. Alò, nou pral fè yon tès. Nou prale sou WhatsApp pa egzanp. Ok, kounya la n ap wè videyo an ap jwe kòm aryè plan sou klavye telefòn mwen. Alò se tout sa nou te genyen pou ou jodi a. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt.